nou pral eta moun yo. Men dan 3 jou ba nou do, na wè kòman peyi a move. Ti Mari Lwis o, atyè manman pa mwen. Di dan 3 jou a vire do, ya wè kòman peyi a move. Di men mètrès ou vire do, ya areta moun o. Mari Lwis ou a vire do, di ya preta moun o. Men dan 3 jou vire do, ya wè kòman peyi a danje. Se pa mwen ki di l. A wi. Se pa mwen ki di l. Se mètrès. Fanm ki te ba nou libète a. Fanm ki te retire chenn nan pye manman nou, chenn nan pye papa nou, chenn nan pye grann nou. Se li ki di l. Jou la vire do l, na wè kòman peyi a move. E se si, nou fè lwa yo fache, nou fè espri yo fache, nou fè Bondye fache. Ki pèmèt gen anpil bagay k ap fèt. Toutotan ke nou pa gen, nou pa ini nou, nou pa aprann ni renmen lòt, ni konprann, ni respekte lòt, enben espri yo, y ap vire do ba nou. E Bondye li menm osi, l ap fache kont nou, paske li pa t prepare nou pou sa. Kòm nou toujou ap pale de Boukman, Desalin, wi, nou konnen moun sa yo se te yon gran ewo ke yo te ye pou nou. Men èske yo te fè seremoni an pou sa k ap pase la? Yo te fè seremoni an pou nou te soti nan esklavay, pou nou te aprann, paske seremoni an te fèt nan inite. Kòman sa se fè? Kounye a la, la fami divize. Ne pa konprann, ne pa renmen lòt. Men kòman espri yo pral fè asepte avè nou? Di Marie-Louise o, m ape rele w. Di Marie-Louise o, di m ape rele w mètrès la, ou deja devan, ya pran byen. Tye, ya pran byen Marie-Louise, ya pran byen. Ya pran byen fanm chans, ya pran byen. A di yo ou deja devan dantò, men di yo pran byen fanm pa mwen. Di Marie-Louise o, m ape rele. Marie-Louise kite m rele ou bèl fanm. Di Marie-Louise o, di men kite m rele w men dantò a, ou deja devan, ya pran byen. A wi, li di nou konsa ke li deja devan, il faut que nou pran byen. Se pa mwen ki di l, men rèn nan. Se li ki te ba nou libète, li te ba nou retire chenn nan pye manman nou, chenn nan pye papa nou. Li te fè seremoni a pou nou te ka leve tèt nou, pou nou te ka blan nan zye. A wi, li pa t ba nou pou nou te ap kraze, nen pa vle wè lòt, nen pa konprann lòt, ki pèmèt jodi a Bondye oblije fache kont nou. Gon seri de bagay k ap fèt ke m mande de kisa pou l ye, de kisa, m pa konnen. Alò, bagay sa yo, se de bagay ke ou te ka wè nan istwa alepòk. Blan fransè te nan peyi nou a t ap fè nou pase mizè, t ap maltrete nou. Ou te ka tande bagay sa yo. Men aktyèlman, nou fè seremoni di Bwa Kayiman pou nou te kapab, jodi, pou nou te kapab konnen sa yo rele inite. Pou nou fè inite, pou nou aprann renmen. Alò, men nou mank de renmen. Nou mank de sansiblite pou lòt. Mwen menm, mwen pa konnen. Mwen pa, lè w pale de renmen, pa renmen fi a gason sèl. Ou ka renmen zanmi an, ou renmen frè a. Èske se pa yon bagay? Alò, paske zanmi an, se yon fi ke li ye, li parèt kote w, li di w ke bon, konnen afè m pa bon. Ou gen posiblite a, ou fè l kado yon 300 dola, 500 dola, se pa anyen ke li ye. Ou pa bezwen met nan tèt ou ke se pou yon bagay pou bay fanm nan yon kòb, ou fè l kado. Paske se sò li ye. Se zanmi, m pa di zanmi, paske si w ap fè avèk zanmi zanmi, pa gen lacharite. Ou fè sa kado yon bagay, ou fè yon moun kado de 300 dola, se pa anyen. Dèske w genyen l, ou fè l kado l, se pa anyen. Se sa ki lacharite a. E imedyatman ke ou fè l kado l, ou pa sipoze ke mete nan tèt ou pou al tire l yon lòt fason, jan mesye yo konn di an. Pou al tire l sou yon lòt fason, pa gen bagay konsa. Ou ka ede l, il faut ke w ede l. Paske Bondye li menm ki te voye pitit li a ede nou, san kondisyon, san anyen, li te voye pitit li a ede nou. Men poukisa nou pa aprann renmen? Pou nou konprann, pou nou fè Bondye kontan, nou fè Bondye fache. E si sa fè espri yo, yo di y ap vire do ba nou, ki kote y ap lage nou? Paske. Wi, alo? Wi, alo, bonswa, se pou emisyon ke mwen rele. Ah, nimewo kat ou, madam. 254. Ok, kòd la. E TCF 305 2010. Ok, reste sou liy la. Ok, mèsi. Signe de l'air. Jou ki favorab pou ou, se vandredi. Koulè ou ka mete pou enfliyanse sou kèlkeswa la pèsòn se ble. Ou ka fè yon bon manbo, madam, paske ou gen la men de gerizon. Ou gen la men de divinasyon. Ok, se sa, madam. Maladi ou ka fè. Ou ka gen pwoblèm nan zye, ou ka gen pwoblèm nan zòrèy, youn nan sans ou yo. Se sa. Si w ap vwayaje, peyi k ap bon pou ou se an Afrik. Peyi k ap bon pou ou se an Afrik k ap bon pou ou. Se sa. Ok, reste sou liy lan. Ok, madam. W ap travèse yon move moman pa lefèt ke ou pèdi yon papye enpòtan. Se sa, madam, se sa, se verite. Men papye a ki pèdi an, li pa pèdi deyò. Li pèdi anndan. Se sa, li pèdi. Se vre, madam, li pèdi vre. Li pèdi anndan kay ou. Se sa, madam, se sa. Men ki se yon paspò. Se sa, madam, se vrèman, madam. Ou nwi, ou bay tèt ou anpil pwoblèm. Se sa, mwen gen anpil pwoblèm, madam. Ou pa, ou nan yon ti konfli tou piti avèk moun k ap viv pre w la ki se mesye w. Se sa, se mari m, mwen nan gwo diskisyon avè l, madam. Faites attention, paske faites attention. Ou konte pou vwayaje. Wi, wi, se sa. Faites attention, paske vwayaj la p ap favorab pou ou. Ok, ok, men kisa w ka fè pou mwen, madam, ke pou l favorab? Ah, si toutfwa ke ou rekonèt fòs ou a, ou rekonèt jeni w lan, ou kòdone ansanm avè l, li ka ede w. E pa ede m pa ka ede w non, men vizibleman ke nou gen fòs sa nan lakay nou, nou gen fòs sa nan nou menm, fò nou fè ke fòs nou an ede nou tou. Wi, se sa. Men ou pou ede m, madam, se ou pou ede m, paske m tande w pale de ou, m konn kiyès ou ye, se ou k pou ede m nan ka sa ke mwen genyen an. Ok. Ou gen yon moun ou ki lopital? Wi, wi, malad trè grav. Tout sa fè ke anyen pa janm abouti, m al kay doktè, anyen pa janm abouti, ke sa fè ke mwen achte kat la pou m rele, pou mwen pale avè w vwayant. Men, se sur ke lekti a pa pou moun ki malad la, men kanmenm m ap antre pou li. Ke. Ebyen, se lòt bò ke li ye, kòman ou ta fè lekti sa pou mwen pa nan laba? Non, ke si ou bezwen fè yon lekti pou li pandan l laba, sa vle di ke w ap achte kat la pi chè. Ebyen, m pa gen pwoblèm, mwen pa gen pwoblèm, ke se gerizon m bezwen, pitit mwen madam, m pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, sa vle di ke li gon ti pwoblèm ke kòmsi ke li pa pòte l byen ditou. Donk, Li pa pòte l byen ditou, non. Li gen dwa ap dòmi konsa epi l ap fè kri nan dòmi. Wi, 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 anpil nan dòmi, madam. Donk nou kwè ke nou pral rive nan fen emisyon an, w ap rele mwen pou mwen ba ou fòs sa ki kòdone w la e kèlke bagay ma di ou lè w rele nan emisyon, lè w rele pou mwen ba ou jeni an. Ok, men madam, èske se yon wa k ap pale ansanm avèk mwen ki fè ban m tout verite sa yo? Ah bon nan non Granmèt la. E nan non Granmèt la ke ki ko pèmèt ke nou kap pase mesaj lan sa. Ebyen ok madam felisitasyon anpil anpil anpil. Ok mèsi. Ok babay madam. Nou rive nan fen emisyon an a tout regrè ke map lache tout pitit mwen yo ki te konekte nan chak plim sou dom yo. Donk m kwè ke nap swiv emisyon pa nou an, chache konn tèt nou. Trè byento mwen genyen pou mwen fè yon seminè. Seminè sa m ap fè a, ke mwen pa di ke ou pral manbo, ni ou pral ougan. Men se sûr, il faut ke w gen konesans nan tèt ou ki ka pèmèt ou fè anpil bagay. Mwen pa di, men m konnen gen moun ki ka vin fè sa m ap fè a. Paske yo gen jeni ki kowòdone yo, ki menm ki sin avè m, donk ki ka pèmèt fè sa m ap fè a, yo ka fè l. Donk m kwè ke seminè sa ke m pral, ki pral ouvri a, m pral fè seminè sa. Donk pou tout moun ki vle, yo gen dwa rele nan telefòn yo, yo gen dwa rele nan nimewo telefòn yo, e y ap kapab patisipe nan emisyon an trè byento k ap fèt nan mwad desanm nan. Donk, nou pwale a tout regrè ke nou pwale. Ti Wongòl o, m ale, ni kilè y a vini wè Wongòl o, m pwale. Ti Wongòl o, m pwale, ni kilè y a vini wè Wongòl o, m pwale. Kilè y a pase wè Wongòl, peyi a move. Kilè w a vini wè Wongòl? Di peyi a move, kilè w a vini wè Wongòl o, m pwale. Alò nou lage la. Alò nou salye tout moun ki te branche emisyon sa sou rezo PVS, ke nou di tout moun babay. Timoun yo trè fò. Fanm vanyan yo, nou konnen nou pa ka lage. Mesye yo, bizou bizou, dimanch si Dye vle nan menm lè a. Babay tout.